Alo lapolis! Byen, alò, m panse ke depi w tande vwa sa, ou gentan konn se kiyès, se zanmi pa w la, pastè Emmal Augustin. Donk, jodi a, nou p ap rete anpil non. Nou tou senpleman vin fè yon ti pale w de 2 kidnapè, donk, lapolis nan Gonayiv te rive mete men sou li. Men avan n ale pi lwen, ann di w ke li enpòtan wi, pandan w ap gade videyo sa, pou ban nou love la, ou konprann, e pa bliye abòne avèk chanèl la, ou menm ki fèk monte, e ou menm ki te la deja, pa bliye ban nou yon like e kòmante. Lè w kòmante, li fè nou byen, e lòske w pataje videyo a menm, se nou pou ta di w kòman w fè kè nou kontan. Donk, alò, byen rapid, n ap di w ke lapolis nan Gonayiv, lòske yo tande yo ap travay, yo menm se travay yo vin travay. Donk, kote ke nou te genyen 2 mesye sa yo ki te bay envante tèt yo, bay non yo ti non gate, Lik epi Nabong, ebyen yo te rive jwenn arestasyon yo, paske yo te rive kidnape yon sèten Litama. Alò, nou p ap rive pi lwen, paske nou te di w sa deja, nou pral envite w swiv plito jounal sou le plan nasyonal e entènasyonal, kòman sa te ye pou fen semèn. Byenveni nan devlopman aktyalite a konsènan Lèzetazini avèk Ayiti antwot. Dabò nou pral nan peyi Dayiti kote te genyen jodi a nan zòn Turgeau, yon komin, yon zòn nan Pòtoprens kote te gen barikad, te gen kawotchou k t ap boule, byen ke gen anpil moun ki di kawotchou k ap boule konsa se yon pwovokasyon paske gouvènman an li menm li pa vle kesyon kawotchou k ap boule e yo moun k ap fè manifestasyon yo di yo reklame liberasyon yon vwazen yo ki se Kency Civil ki nan men kidnapè yo depi mèkredi ki sot pase la e yo menm yap yo tap manifeste malerezman kèk pwoblèm teknik anpeche ke nou wè nou te deja wè nan gran tit yo kawotchou kap boule enben te gen anpil kawotchou ki tap boule te gen anpil manifestasyon moun kap denonse e otorite an plas yo ki di ke enben konnya se kiyès yo kidnape se plis moun nan klas mwayèn nan plis malerèz ke yo kidnape se sa manifestan yo di nou gen sou plas nan Pòtoprens korespondan nou Masiado Vilmé Masiado e pwoblèm teknik fè ke nou pa ka wè tout imaj yo di nou non kisa ou retni de e leve kanpe sa ki te gen nan zòn Turgeau a. Ebyen jisteman Jako Belizaire se yon bagay ki tounen tipik kòmsi a chak fwa gen yon rezidan nan yon zòn ke yo kidnape ebyen se moun nan zòn yo ki leve kanpe pou kapab jwenn liberasyon moun yo. E jiska prezan poko gen yon sòti bò kote swa fanmi oubyen paske bò kote swa fanmi oubyen popilasyon nan zòn nan ki konnen kijan moun yo ye pou kounya paske se konsa ke yo te rele ansanm avèk ravisè yo, ravisè yo toujou kenbe menm demach la. E donk apre entèvansyon popilasyon nan zòn nan, nou konnen te genyen entèvansyon lapolis tou ki te debake sou lye pou te kapab debloke lari an ke moun yo yo menm yo te mete pou te kapab mande liberasyon Kenny Civil ki se yon anplwaye anbasad amerikèn daprè sa ke pwotestatè yo yo menm yo fè konnen. Donk nan moman nou te pase, nou te fè yon retounen sou bèlve, nou te jwenn zòn nan li te en ti pe kalm, men pou kounya nou pa konn kijan sa li menm li ye. Men fò nou di w ke se pa t yon bagay ki te fini vrèman trè fasil, piske lapolis nan moman ke nou menm nou t ap fè travay nou, ebyen yon bakòp ki te la ki te ap rive kote barikad la yo menm yo te yon ti jan fache kont nou poutèt nou pa t pran imaj yo ki t ap okipe barikad, donk yo te trè ostil anvè nou menm. E donk se te yon bagay ki te vin fini, pa t vin fini, paske nan moman ke nou t ap travay la, se te yon bagay ki te vin fini an sitiyasyon ant jounalis ansanm avèk dè polisye ki menm enkyete pami yo, mwen menm ladan l tou, kòm dè jounalis ki konn abitye ale, ki nan konivans ansanm avèk moun ak zam, moun k ap fonksyone avèk zam ilegal, piske yo ta fè nou konnen ke nou konn abitye rantre kote lapolis li menm ap genyen moun ki ap moun a zam avèk ap. Donk Masiado, ban m fè w ti rete yon moman, si m byen konprann, e lapolis ki yo menm ki ta vini pou debleye wout la, yo menm yo akize jounalis, pami yo ou menm, yo akize nou, e menm yo fè agresyon vèbal sou nou, si m byen konprann. Egzakteman. Non sèlman sa, yo frape. Mwen menm pèsonèlman, mwen resevwa yon kout pòt bakòp lapolis la, pandan l ap pale, l ap fè nenpòt ki nan moman, paske nan moman ke nou t ap fè imaj, yo te menm rale zam yo, yo rive, yo tire anlè, m pa konnen ki sa k pase, nou wè e katouch la li pa pati, epi genyen ki menm pouse, yo pouse yon jounalis yon lòt radyo ki nan kapital la, epi yo pouse m tou avèk pòt yo, pandan yo rive bò kote m nan, yo pouse pòt la, epi mete sou sa, yo ejekte nou de fason sa. Donk, kòmkwa se de jounalis ki nan konivans ansanm avèk moun ki ap fonksyone avèk zam ilegal. Donk, sa vle di ke nou pral, n ap eseye rantre an kontak avèk otorite polisyè yo sou sa k pase a, paske jounalis yo, an jeneral, y ap fè travay yo, pou pran imaj, pran son, pran deklarasyon, se sa ki travay yo, se sa ki djòb yo, e nou wè ke sa se yon bagay ki pa twò akseptab nan yon sosyete demokratik, sitou 24 è aprè ke yo sot selebre jounen entènasyonal dwa moun. Donk, Masiado, èske gen yon bagay ankò ke w ta vle ajoute? Alo? Wi, èske gen yon bagay ou ta vle ajoute ankò? Alo, alo, Jacquelin? Wi, genlè nou pa tande Masiado trè byen, donk se te. Alo? Wi, èske w tande m byen? Alo? Wi, donk, enben, Masiado pa ka tande m byen. Donk, Masiado te ap kouvri leve kanpe sa avèk barikad ki te genyen nan zòn Turgeau akoz ke Kency Civil li nan men kidnapè depi mèkredi ki sot pase la. Donk, se yon leve kanpe e l siyale nou tou ke lapolis nan moman sa tou te trè ostil kont jounalis ki te sou plas yo e yo menm frape korespondan nou Masiado Vilmé avèk yon pòt machin, ce qui est inacceptable. N ap eseye pran kontak avèk otorite polisyè yo pou nou kapab genyen, pou nou kapab wè pi klè sou kesyon an. Lòt pwen nan aktyalite a, depatman Trezò Lèzetazini sanksyone, enben, yon pakèt aktè entènasyonal ki ta gen rapò avèk vyolasyon dwa moun e pami yo nan long lis sa gen 2 ofisyèl, gen 2 ofisyèl ayisyen ki se Fednel Monchéry, ansyen direktè jeneral ministè enteryè ak kolektivite teritoryal ak e Joseph Pierre Richard Duplan ki se ansyen delege depatman Lwès, donk reprezantan prezidan Jovenel Moïse e yon ansyen polisye Mesye Jimmy Cherizier alyas Barbecue ki toujou trè prezan nan aktyalite a. Pèsonalite sa yo anba akizasyon dèske yo ta komèt gwo vyolasyon dwa moun ann Ayiti. Otorite amerikèn yo mansyone koneksyon pèsonalite sa yo ta genyen avèk atak ame sou sivil, notamman sou masak Lasalin ki te fèt nan novanm 2018, e daprè nòt pou laprès sa, ta genyen 71 moun ki te mouri e plis pase 400 kay ki te detwi, e mesye Cherizier li menm, li ta ladann nan moman ke li te polisye, li te fè pati de polis nasyonal la. Pou direktè egzekitif Rezo Nasyonal Defans Dwa Moun nan, Pierre Espérance, se yon wont pou lajistis, se yon wont pou lapolis nan peyi Dayiti ki yo menm pa fè lejou sou kesyon yo kite se Lèzetazini ki vin pran yon pozisyon sou kesyon an, ann tande Pierre Espérance li nan mikwo e devan kamera korespondan nan Pòtoprens, Masiado Vilmé. Avèk sanksyon Depatman Trezò ameriken an, se yon move siy pou rejim ki sou pouvwa a. Poukisa? Se yon rejim ke gouvènman ameriken ap sipòte. Men atansyon, Ozetazini gen enstitisyon, gen sosyete sivil la, genyen Kongrè a. Menm si administrasyon ap sipòte w, men lè yo mande lè kounye a lòt enstitisyon ki la ki pou fè balans yo ap mande kont, fòk gon bagay ki fèt. E donk, se anpil mobilizasyon ki fè jounen jodi a dosye Lasalin, viktim Lasalin yo, masak k ap fèt nan katye defavorize yo, yo pale de yo anpil nan nivo entènasyonal. E krim sa yo, se de krim òganize. Se krim deta, pa gen preskripsyon pou yo. Yo kapab pouswiv moun ki responsab krim sa yo a nenpòt ki moman. E n ap di, se yon wont pou lajistis ayisyèn nan. Se yon wont pou lapolis nasyonal. Lajistis ayisyèn nan pa tande yon moun sou masak k ap fèt nan katye defavorize yo. Sa se 1. Lapolis nasyonal la ki gen bon jan enfòmasyon, kote ke genyen blende lapolis ki itilize pou. gang G9 la pou al masakre popilasyon nan Site Solèy, yo pa janm mennen ankèt, pa gen okenn sanksyon ki pran. E vrèman, jan w wè otorite yo banalize lavi moun, se egzakteman sa k ap pase nan lajistis ayisyèn nan, sitou nan jiridiksyon Pòtoprens lan. Mwen panse viktim Lasalin yo, yo kapab di yo pa pou kont yo. Yo gen moun ki avèk yo. Nan nivo entènasyonal la, n ap kontinye mobilize lòt menm jan lòt òganizasyon pou nou trennen dosye sa a trè lwen. Menm lè nou rekonèt se yon wont pou jistis peyi nou ki pa fè anyen. Pierre Espérance se direktè egzekitif Rezo Nasyonal Defans Dwa Moun nan peyi Dayiti, RNDDH. E kounye a nou pral rejwenn korespondan nan Pòtoprens Renan Toussaint ki chak semèn, chak vandredi, prezante nou yon flashback, donk gran pwen ki te domine aktyalite a pandan semèn nan. Renan Toussaint l ap pale avèk nou depi Pòtoprens nan peyi Dayiti. Semèn lendi 7 pou rive vandredi 11 desanm 2020 an louvri ak yon sitting plizyè òganizasyon sosyopolitik òganize devan lokal rnddh pou di non ak kidnaping ak ensekirite anndan peyi Dayiti. Machin ensekirite sa a, nou mande pou l kanpe, nou mande pou l frennen. Nou wè, nou gade nou wè kote se fè nwa k ap kouri gwo jounen nan solèy cho. Madam Rosie Auguste, ki se responsab pwogram nan rnddh anonse yo pral pote plent pa devan enstans entènasyonal yo kont Leta ayisyen si pa gen desizyon apwopriye ki adopte pou kaba ak enpinite, ensekirite ak kidnaping sou tèritwa nasyonal la. O nivo de Kou Entèamerikèn Dwa Moun ou o nivo de nenpòt ki ògàn nan Òganizasyon Nasyon Zini. E la, natirèlman, fòk nou di ke nou nan yon pwosesis pou nou ka deside devan ki ògàn nou pral mennen dosye sa a. Poukisa? Se paske jounen jodi a, rnddh mete avèk BDHH, Biwo Dwa Zimen ann Ayiti, mete avèk plizyè lòt òganizasyon e pèsonalite dayè, nou deside monte yon Observatoire des crimes contre l'humanité. Plizyè santèn sitwayen te manifeste nan lari Pòtoprens nan okazyon 72 zièm anivèsè Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun, jedi 10 oktòb 2020 an, pou di non ak kidnaping ak ensekirite, yon mach ki te batize Mach pou lavi. Non ak kidnaping ke nou estime ki se on kidnaping deta. Nou vin di avèk Jovenel Moïse, nan konstitisyon pa nou an, li ba nou dwa a la libète d'espresyon, dwa pou nou revandike, dwa pou nou fè, pou nou mande sa ke, sa ki revyen nou de dwa, dwa a la sante, dwa a la nouriti. Ansyen senatè Antonio Cheramy, ki fè pati manm direktwa Sektè Demokratik ak Popilè lan, denonse pouvwa an plas lan, li di ki vle enstore yon sistèm diktatoryal nan peyi Dayiti. Li pran dekrè jodi an pou l menase tout aki demokratik ke nou te batay pou nou te genyen an 87. Jodi a nou pran lari pou nou di non kont kidnapin, pou nou di nou p ap pran nan presyon Jovenel. 7 fevriye 2021 se yon rèv, se yon reyalite ki dwe yon reyalite. Ansyen senatè Moïse Jean Charles, ki se lidè pati politik Pitit Desalin nan, nan Mach pou lavi a fè konnen y ap batay pou elimine sistèm an plas la. Vin anonse lakoulè pou n di sètfwasi, pèp ayisyen pral ranvèse sistèm sa ansanm avèk gouvènman, avèk enjerans anbasad yo. Se pou sa nou nan lari a la jodi. Plizyè dizèn milye kretyen vivan ak kretyèn katolik te òganize tou yon mach pou lapè madi 8 desanm 2020 an nan okazyon fèt Imakile Konsepsyon an pou di non ak kidnaping anndan peyi Dayiti. Jistis pou Gregory! Jistis pou Gregory! Jistis pou Pè Simoli! Jistis pou Pè Simoli! Jistis pou tout moun ki viktim masak yo! Jistis pou tout moun ki viktim masak yo! Jistis pou moun ki viktim anba rejim PHTK! Jistis pou tout moun ki viktim anba rejim PHTK! Nou mande Manman Mari kache kou Jovenel sèk! Nou mande Manman Mari kache kou Jovenel sèk! Se jedi 10 desanm 2020 an, plizyè pèsonalite piblik, notamman premye minis Joseph Jouthe ak minis jistis ak sekirite piblik lan, mèt Rock Fernel Vincent, pèsonalite politik ak nan sosyete sivil lan, fanmi ak zanmi t al rann mèt Gérard Gourgue yon dènye omaj. Mèt Gourgue ki te mouri a laj 95 lane, se te pyonye dwa moun ann Ayiti. Monsenyè Max Leroy Mésidor, achevèk metwopoliten Pòtoprens, nan omeli sikonstans lan salye depa gwo potorik gason sa. Le professeur polyvalent, le citoyen intègre et intégral, le patriote convaincu et incorruptible, le doctrinaire et bien-aimé, le défenseur solide et persévérant des droits humains, le captivant orateur au langage précis, servi par un verbe fluide, voilà un portrait succinct et partiel de l'homme. Sendika anplwaye Sant Nasyonal Ekipman, CNE, mande Leta ayisyen lèt nominasyon yo ak ayere plizyè mwa salè. Anplwaye CNE di, kòb karavàn nan, lèt nominasyon an, se pa yon favè y ap fè nou, men se pito yon dèt. Pèspektiv pou semèn pwochèn, otorite jidisyè ak polisyè yo anonse y ap kontinye operasyon kont bandi yo pou pèmèt ke lapè ak sekirite dirab retounen sou tout etandi teritwa nasyonal lan pou pèmèt ke sitwayen yo vake libreman ak okipasyon yo pandan peryòd fèt fen lane 2020. Bon wikenn tout moun, mwen se Ronan Toussaint pou Lavwadlamerik depi kapital ayisyèn nan, Pòtoprens. Mèsi Ronan Toussaint. E reji a fè nou konnen ke nou kapab kounye a wè gen yon ide de anbyans la ki te nan zòn Turgeau, kote moun yo t ap mande liberasyon Kency Civil ki nan men kidnapè depi mèkredi. Ann swiv. Bon, mouvman sa se yon konfrè nou rele Kency, bon zanmi nou, zanmi ekip foutbòl nou, yo kidnape l. Nou oblije fè yon revolisyon pou n se ka lage l paske yo mande 2 milyon dola e nèg la pa menm gen yon goud pou l bay. Li pa gen yon goud e madanm ni gwo vant, men madanm ni bon, se prèske akouche la e chans. E sa fè nou oblije reveye nou nan Tijo pou yo lage nèg Kency e 2 nèg yo pran, yo pran toule 2 nèg yo. Yo te mande 2 milyon dola, 1 milyon dola pou yo chak. Men yo, tout tan yo pa lage misye n ap toujou kenbe nan lari a djanm. E lè n ap bay, hein? 2 milyon dola ameriken. E, bon m pa konnen, yo pa di ki moun, paske depi. Non, moun yo kidnape a. Kency, Kency, Kency l ap travay, l ap travay anbasad ameriken. Yo kidnape l. Men kounye a nou oblije kanpe. Si n pa kanpe la, tout tan Kency pa lage, n ap kanpe jan n ap kanpe a la. Nou bouke bloke lari a la. Nou bouke bloke lari a. Lè lapolis vini, lapolis di, o pa kite l reyaji, afòs, o pito n ale. Lapolis te ka nan sitiyasyon sa tou, yo te ka, tout moun te ka ladan. M pa dakò sa, m pa dakò. Nou fèk kare, nou fèk kare revandike. Nou fèk kare revandike. Tout tan yo pa lage Kency, nou fèk kare revandike. Kency pa gen yon goud. Dayè, lapolis yo pa menm gen zam nan men yo menm ke bandi yo. E pou leta yo sispann bay bandi zam. Bay lapolis la fonksyon zam pito, olye pou y ap bay bandi zam pou ap touye moun nan peyi a. Li pa bon. Aba kidnapin. Tou piti m konn Kency. Nou zanmi ansanm depi tou piti. Sa vle di se yon nèg m konnen depi tou piti. E tout tan, tout tan Kency pa lage n ap toujou fè menm motivasyon sa, n ap bloke tout kote nèt. Demen maten a 5 è n ap bloke tout kote nèt. Nou genyen l. Gras a Dye. La bon Natcom yo pran l. Bon Natcom la yo pran l. Bon, lè li fin pale avè m, lè li pran machin li deplase, yo pran l menm kote a yo te pran l tou. Mèkredi. Mwen menm, lè m di w misye se frè m nan tèlman l zanmi m. Kency Civil se zanmi m. M se foutbolè parèy li. Ou ka wè jan m abiye. E gen lòt moun ki jan yo abiye tou. M abiye an foutbolè paske se zanmi m li ye. Lè l fè ekip mwen jwe avè l. Kency Civil pa kite lakay, pa kite lakay mwen. Li kite lakay mwen, e pa pa kite non, li kite lakay mwen aprè 20 minit, aprè 20 minit lan m tande yo kidnape l. Kòman w ap twouve sa? Li gon bagay lè li di li ap vin chache lakay mwen, li te gen nan men m, aprè 20 minit yo kidnape l. Kency se frè m li ye, l ap toujou frè m. Mwen menm, sa k ap pase a la, moun Tijo e pa moun ki nan vyolans. Nou se non vyolans. Nou pa moun ki politik, nou se non politik. Men sa k ap pase a, kidnaping k ap pase a la, li pa gen yon moun ki epanye ladan l. Ou mèt te yon ti machann fresko, ou mèt te yon chany, ou mèt te yon ti machann sosis, ou pa epanye. Leta sa k ap fè sa l ap fè a la, fò Leta ka pale. Nou menm, sa n ap fè a la, se pa bagay nou konn abitye fè deja. Mwen menm, sa k ap fèt la la, e premye fwa m patisipe ladan l. Men, fòk gon bagay ki pale. Fòk gon revandikasyon k fèt. Fò tout peyi a, tout moun nan peyi a pale. Kòman n twouve ke depi mèkredi. Mwen menm m di w sa, e zanmi m li ye, m di w li tankou yon frè pou mwen, m pa ka di w si m pale a ravisè. Sa se moun nan fanmi l. Menm lè m pale ak fanmi l, m p ap ka di w si yo pale avèk ravisè. 2 milyon dola, èske mwen menm nan mwen menm, kèlkeswa ayisyen k genyen la, ti malere k genyen ka kontwole 2 milyon dola? Menm moun ki mande 2 milyon dola yo pa ka kontwole l. Kisa nou di la? Se ensekite jeneralize a li ye menm wi. Pa gon moun ki epanye non. Sèl moun ki epanye se minis, prezidan, moun ki nan, moun ki anndan leta yo. Moun ki anndan leta yo sèl yo ki epanye. Paske ou poko janm tande yo pran yon pitit yo. Ou poko janm tande yo pran yon moun yo gen. Tout moun y ap pran e pa ti malere y ap pran, e ti malere yo pran. Se sèl yo menm ki epanye. Moun ki gen kòb yo tou, gran nèg yo tou, ou pa tande yo pran yo. Yo p ap janm pran yo. Donk, se te nan zòn Turgeau, e moun sa yo ki t ap mete barikad akoz de Kensy Civil ki nan men ravisè, daprè sa yo di depi mèkredi. N ap pran poz anvan nou antre nan aktyalite a, sitou sou Lèzetazini avèk prezidan eli a, Joe Biden, yon lòt fwa ankò ki pran lapawòl jodi a nan Wilmington, nan Delaware, kote ke li prezante jodi a ankò lòt manm ke l chwazi pou fè pati de administrasyon an. N ap pran poz. Ou toujou sou Lavwadlamerik k ap emèt depi Washington DC, w ap swiv Randevou Enfo nan aktyalite politik la Ozetazini. Donk anyen pa chanje konsènan pozisyon prezidan Donald Trump ki toujou kontinye nan demach pou l ranvèse eleksyon e rezilta eleksyon sa yo ki bay Joe Biden avèk Kamala Harris kòm venkè e prezidan eli a jodi a ankò te prezante bay laprès nouvo moun ke l chwazi pou fè pati de administrasyon nan e moun kapab wè ladan yo kèk moun ki te fè pati de administrasyon prezidan Barack, ansyen prezidan Barack Obama, gen moun ki yo te menm poze prezidan eli a kesyon èske se yon twazyèm tèm Obama? Li di non, se pa sa, se pa yon twazyèm manda Obama, men sepandan nou wè plizyè tèt ki te fè pati de gouvènman administrasyon Obama ki la, pa egzanp Susan Rice, e la jodi a, yo prezante l jodi a. An atandan lòt pwen nan aktyalite a, ann pale de Etazini politik, Etazini medya, enben distenksyon Time Magazine Personne de l'année al jwenn prezidan eli a Joe Biden ak vis prezidan eli a Kamala Harris. Lionel Desmarattes ap di nou plis. Time Magazine nonmen prezidan eli ameriken an Joe Biden avèk vis prezidant eli a Kamala Harris Personne de l'année 2020. Redaktè an chèf Time Magazine nan, Edward Felsenthal, fè konnen Mesye Biden avèk Madam Harris, n ap site, te gen lonè chanje listwa Lèzetazini poutèt yo montre fòs renmen avèk konpasyon pi fò pase tanpèt divizyon, poutèt tou yo rive pataje vizyon gerizon nan yon monn k ap soufri, fen sitasyon. Mesye Felsenthal atire atansyon sou lefèt ke, n ap site ankò, tout prezidan ameriken eli depi Franklin Delano Roosevelt, nan yon pwen kèlkonk nan manda yo, te gen lonè wè yo nonmen yo Personne de l'année, e anpil nan yo te jwenn onè sa a byen bonè nan manda yo. Men, se premye fwa nou mete yon vis prezidan sou lis la. Fen sitasyon. Pami lòt pèsonalite magazin Times te chwazi kòm kandida pou onè Personne de l'année a, genyen Prezidan Donald Trump avèk pwofesyonèl lasante ki devan nan lit kont kowonaviris la, epi direktè Sant Nasyonal Sante Ameriken an pou Maladi Enfektyez, Doktè Anthony Fauci, avèk Mouvman pou Jistis Rasyal. Vwala, wi, e te, donk se Time Magazine ki bay prezidan eli a Joe Biden avèk vis prezidan eli a Kamala Harris kòm Personne de l'année. Lòt pwen nan aktyalite a toujou nan politik, repibliken ak demokrat yo pa antann yo sou yon plan stovtaj ekonomik 960 milya dola asistans pou ede sektè dafè avèk sitwayen ki viktim anba pandemi kovid 19 la. Jean Robert Philippe di nou echèk sa rive nan moman ajans ameriken pou manje ak medikaman, an palan de FDA, Food and Drug Administration, otorize itilizasyon yon vaksen kont kovid 19 la. Jean Robert Philippe depi sal dè nouvèl la. Yon plan asistans finansye dijans 900 milya dola pou ede Ameriken ki viktim move konsekans kovid 19 la echwe nan Kongrè a jedi 10 desanm nan. Echèk sa a rive aprè lidè majorite nan Sena a, Mitch McConnell, te fè konnen senatè repibliken yo pap apiye yon pwopozisyon demokrat yo fè pou 160 milya dola al jwenn otorite lokal avèk eta yo kòm kondisyon pou yo vote plan asistans lan. Manm pèsonèl biwo Mesye McConnell yo fè prensipal negosyatè yo konnen lidè repibliken an pa wè okenn mwayen pou 2 pati yo jwenn yon antant sou yon aspè esansyèl pwopozisyon ki devan palmantè yo, ki se yon vèsyon modifye plan asistans lan ki ta ofri pwoteksyon legal pou konpayi avèk òganizasyon ki kapab fè fas ak pwosè si yo rekòmanse fonksyone, kòm kondisyon pou repibliken yo kite demokrat yo jwenn sa y ap mande a. Mesye McConnell, ki fè yon diskou devan Sena a nan jounen jedi a, kritike sa li rele operasyon sekou ki pwovoke anpil pawòl anpil ke demokrat yo vle lanse an favè otorite eta yo avèk lokal yo. pandan li ensiste sou yon plan asistans ki pi presi nan objektif li sible yo. Pozisyon li di lidè majoritè a pran sou dosye a, alòske li pa gen ase vwa avèk li pou l fè pase yon plan asistans vrèman elaji ki kouvri prèske tout baz 2 pati yo ta renmen kouvri a. Ebyen, pozisyon bout di sa a, ebyen, li vin kreye yon nouvo enpas sou yon plan asistans ki depase 900 milya dola, menm si kèk gwoup palmantè ki gen reprezantan 2 pati yo ladan l pase plizyè jou ap travay sou mwayen pou yo jwenn yon konpwomi sou dosye a. Sou dosye ki gen pou wè avèk pandemi kowonaviris la, Komite Konsèy Administratif Manje ak Medikaman, FDA, andose itilizasyon vaksen konpayi famasetik Pfizer-BioNTech fabrike kont Kovid 19 la, apre li fin diskite sou yon seri de pwoblèm. Sa vle di moun kapab kòmanse pran vaksen an depi wikenn sa Ozetazini. The American public demands and deserves. Doran Fink, responsab divizyon vaksen avèk aplikasyon lòt pwodui nan FDA, pale pou l di piblik ameriken an mande e merite nou fè yon revizyon serye, konpreyansiv e endepandan sou done yo. Semèn pase a, Prezidan Donald Trump te chante lwanj pou travay ki fèt nan preparasyon vaksen an. Lidè ameriken an pale konsa apre li te òganize yon somè sou devlopman vaksen san li pa envite ekip tranzisyon prezidan eli a, Joe Biden. The work that's been done is incredible, and it will be incredible. Se yon travay ki enkwayab, l ap pi enkwayab toujou pou pwochen administrasyon an. Espwa m se ke pwochen administrasyon an se pral administrasyon Donald Trump. Prezidan eli a Joe Biden bò kote pa l prezante ekip sante l la avèk yon plan detaye sou fason li pral lite kont pandemi kowonaviris la apre li fin prete sèman 20 janvye 2021. Prezidan eli a mande ameriken yo pou mete mask nan figi yo pandan 100 premye jou administrasyon li a. Li pwomèt pou li relouvri etablisman eskolè yo pandan l ap vaksinen popilasyon an. At least 100 million COVID vaccine shots. Ameriken yo ap pran 100 milyon vaksen pou pi piti nan ponyèt yo pandan 100 premye jou administrasyon mwen an. 100 milyon vaksen pandan 100 premye jou yo. Otorizasyon pou moun kòmanse resevwa vaksen an rive apre viris la touye plis pase 288 mil moun nan peyi a e plis pase 15 milyon lòt enfekte, chif ki kapab ogmante disi 20 janvye 2021, lè prezidan eli a Joe Biden ap prete sèman. Focusing on the right communication messages, ensuring. Aman Parekh, yon espesyalis nan Bipartisan Center, pale pou di, konsantre sou mesaj kominikasyon egzak, asire pwofesyonèl lasante yo gen ekipman nesesè yo bezwen, asire n distribisyon vaksen an kontinye, tout bagay sa yo dwe an plas depi nan premye jou a. Plizyè dizèn milyon travayè lasante nan tèt lis moun k ap vaksinen an premye. Answit, nou jwenn pèsonèl avèk rezidan nan mezon retrèt yo, travayè esansyèl yo, sila yo ki gen kondisyon medikal avèk vyeya yo. Rès popilasyon an dwe tann jiska avril ou me pou resevwa premye dòz vaksen kont pandemi kovid 19 la. Depi Washington, mwen se Jean Robert Philippe, Lavwadlamerik. Mèsi Jean Robert Philippe. Sou plan politik e elektoral, enben gen zye ki fikse sou Kou Siprèm nan ki a nenpòt kèl moman kapab pran desizyon sou pwosè ki gen rapò avèk Texas la ke ekip avoka Prezidan Donald Trump yo fè konsènan sètifikasyon rezilta yo nan Texas. Epi genyen yon delè tou, lendi k ap vin la, se pral 14 desanm, se jou ke gran elektè yo pral vote ofisyèlman sou eleksyon 3 novanm yo, anvan ke l atenn etap final la nan Kongrè ameriken an. Donk nou pratikman rive nan fen an, anvan n ale, kèk nan pwen nou te devlope pou ou. Aktyalite a ann Ayiti, gwo tansyon jodi a nan zòn Turgeau, kote popilasyon an t ap pwoteste kont kidnaping yon jèn nan rejyon an. Depatman Trezò Etazini sanksyone plizyè aktè entènasyonal pou gwo vyolasyon dwa moun, pami yo 2 ansyen ofisyèl ayisyen, Fednel Monchéry ak Joseph Pierre Richard Duplan, e yon ansyen polisye, Jimmy Cherizier. Etazini Politik, Time Magazine nonmen prezidan eli ameriken an Joe Biden ak vis prezidan eli a Kamala Harris kòm pèsonaj. Alò, nou di mèsi avèk chak moun ki t ap swiv jounal sa a. Nou di w yon gran mèsi. Sèlman nan sa n ap mande w pa bliye abòne avèk chanèl nou an si tout fwa ou poko fè sa. E si ou fè sa, n ap di w tou felisitasyon. Men lòske ou ban nou like la, ayayay, se nou pou ta di w kòman fè kè nou kontan. Pa janm bliye kòmante e pa janm bliye pataje videyo nou yo. Nou ba w randevou, nou kase randevou ansanm avèk ou demen si Dye ve. Mèsi, ke Bondye beni w. Que Dieu couvre l'humanité.